Kontinye mete w tou piti nan Bondye. Rete kwè Bondye ap fè wout la ansanm avèk ou. Mete w tou piti epi w va wè. E gen de fwa moun pap janm ka konprann ou. Pandan w mete w tou piti a, ou fè kòmsi w pa ka konprann sa k ap pase a. Epi Letènèl li menm l ap fè wout la. L ap ouvri pòt la. L ap kraze miray la. L ap leve defi a pou ou menm. Tout moun ki te kwè ke anyen p ap mache pou ou, epi se rete yo wè bagay yo ap mache. Bat pou ke se pa ou menm ki vle bloke delivrans ou. Jozèf te mete l tou piti bò mouton yo. Tout lòt frè Jozèf yo oran, men Jozèf te mete l tou piti. Lè pou Bondye leve w, se gwo koze. Ou pa bezwen kraze kò w, paske se Bondye ki chwazi w. Se Bondye ki di, wi, se la m ap mete w. Ou bezwen gen fòs, ou bezwen gen kran ase pou w travèse wout la. Anpil machin nan wout la, men pandan w mete w tou piti epi w ap pran pasyans pou w travèse. M konn ap gade. Se pa de machin ki nan wout la. Fò m travèse. M pa ka mete m pi eklere. Si m al mete m pi eklere, machin ap frape m. Moto ap frape m. Men m bezwen mete m tou piti epi pou m ka fè wout la. Pou m ka travèse. Pandan w mete w tou piti, moun pa ka konprann ou. Lè delivrans ou fèt, moun p ap janm ka konprann ou. Pa ouvri zèl ou, fèmen.